Shit, mesye. Manzè fè m vin kanpe la, e pa l pa janm vini, man. Waw, ban m eseye rele l mwen. Kèt, m genlè pa gen minit sou telefòn sa. Waw, telefòn nan ap sone san repons. Pa jwenn li non. Shit man! Bon jodi dimanch la mesye, pou fanm sa ta fout mwen poto sa la mesye. Antouka, ban m pran 5 minit ret tann li la toujou menn. Pran 5 minit ret tann li la ankò menn. Ok. Kèt mesye, m kite avè manzè menn, m ap kite manzè menn, so fason m kite manzè a, jan sa te ye fò m ta, fò m retounen rele l, fò m rele l paske m gen bezwen l, fò m rele l menn paske m pa santi m vrèman byen. Alo? Cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi, m pa wè kiyès non. Waw. Mennaj ou cheri. Mennaj mwen? M pa ansanm avè w, dayè ou te gentan mande m kite deja. Waw, non. Bebe, tanpri silvouplè. M anvi wè w cheri. M gen yon pawòl pou m di w, dakò? W anvi wè m, m pawòl pou w di m, okontrè m pa lakay mwen, sòti m ap sòti. Waw cheri, tanpri, anvan ke w sòti bebe. Tanpri, tanpri bebe, ban m 2 minit, ban m 2 minit cheri, tanpri silvouplè. Ok, kisa w pral di m? Cheri, m gon bagay pou m esplike w, dakò bebe? M swete se yon bagay ki pap deranje m, paske m pa gen relasyon avè w. Cheri, tanpri silvouplè, rann m yon sèvis. M konnen sèke vrèman vre mwen gen tò, ok? Jis rann m yon sèvis, dakò cheri? Ok, di m espas kote w ye an pandan m sou lari an m a pase kote w. Cheri, m tou pre bò otèl Konfesi a, dakò? Ebyen ok, bò Kabanya Venus lan? Wi, vrèman e la m ye. Ebyen ok. Dakò. M ta swete w pa deranje m. Dakò cheri, m pap deranje w cheri. Rann mwen sèvis la, dakò? Dakò. Dakò. Antouka, m pa konn sa pou l fè m, li rele m pou m al kote l. De tout fason, m pral kote l men m pa t anvi wè mesye sa nan vi m ankò. Bondye. Papi, depi maten m pa wè MK. Sa k ap pase konsa? M rele l m pa ka jwenn li. M pral tounen rele l ankò. Alo LK, depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou, sa k ap pase konsa? Se pa konsa w te ye, e pa konsa w te ye. E mwen konn sa k ap pase, m ap tann ou pi ba inivèsite a pou vin jwenn mwen kounya la. M ba w 5 minit pou vin jwenn mwen la. Enben oke, m ap tann ou kounya. Ya. Madan LK. Sa k pase cheri? Ki sòt mwen sou la? Kòman sa cheri? Se mwen k ap achte ba ou? Se pa sòt pafen sa m achte ba ou? Sa w ap di la cheri? Kòman sa m ap di la? Se pafen w te ban m lòt jou a bby? Non, non, non. Se pa pafen sa. Oh. Waw. Pa di m ou gen yon lòt fi sou mwen la. Kòman sa manmi? Kòman kòman sa? Ou fè jounen w deyò, m ap rele w, ou pa pran apèl la? M ba w plizyè apèl, yonn pa pase. Sa k pase? Oh cheri, tande m byen. Telefòn mwen te nan chaj. Men w konnen m gen ti epizòd mwen m ap gade tanzantan. Telefòn nan te nan men m, m t ap gade epizòd la, aprè sa m vin al benyen. M te wè w t ap rele m cheri. Lè m vini pou m rele w, m wè w rele m. Epi m deplase vin kote w. Men poukisa w pa kalme w man? Se pa konsa w konn ye nan LK. Se pa konsa. Non cheri. Manmi. Ou konnen. Pa bliye, konnen se mwen ki ap jere tout bagay pou ou. Pa fè sa cheri. Se konsa w ka moute sou W a. Li pa bon pou ou non. Pa fè sa cheri. Ou pa konnen m renmen w anpil? Ou renmen m anpil? Anpil. Demontre mwen. M p ap twonpe w cheri. je t'aime, mami. Ou pa bezwen di sa. M konn modpas la deja. Kòman sa, cheri? Sa w fè pou jounen an? Pa fè anyen, man. M nek chita, ret lakay la, tande mizik, pran plezi, dòmi sèlman. E poukisa w pa janm rele m? Cheri, m esplike w ka a deja, man. Ou esplike m ka deja? M esplike w ka a byen. Elka, veye w pa mache, ou konnen. Cheri. Sa m pote nan valiz la, pa jwe non. Non, pa di sa, manmi. Manmi, ou konnen m p ap twonpe w. Ou p ap twonpe m? Non. Bonswa, mesye. Poukisa se avè m pou chwazi? Kòman? Poukisa se avè m pou chwazi salye m? Antouka, pou ryen, sa pa enpòtan, di m sa w fè m rele m. Ok, cheri. Jis, poukisa w konnen m rele w? M ta renmen konnen pou mwen tou. Pou ryen di w, vrèman vre, m konnen m fè w tò, w konprann mwen. Se pa tò m fè w non, m fè tèt mwen tò. W konprann mwen? Ban m kanpe la pou m ka tande sa w ap di a pi byen. Mwen fè tèt mwen tò. Pou byen di w cheri, mwen te vrèman renmen w vre. E m te vrèman damou w, w konprann mwen, e m toujou damou w. Men m te gen yon bagay egoyis ki te fè m chwazi m di w nou pa ansanm ankò. Men, pou byen di w, se nan egoyis mwen vrèman vre, w konprann mwen, nan kote zanmi ki fè mwen ansanm avè w, m te rive di w sa, dakò cheri? Men w konnen ke ou se yon moun ke m renmen anpil cheri, mwen vle retounen bò kote w ankò. Ou renmen m? Oh, ou te renmen m pandansetan ou bay zanmi m premye plas nan relasyon? Waw, bebe. Ou panse l ap fasil konsa pou m mete w nan vi m ankò? Waw cheri, tanpri bebe. Tanpri. Fè sa pou mwen. M pa kwè l ap fasil cheri. Menm jan w te pran tan pou te di m ke nou pa ansanm ankò a, m panse se menm jan tou. Si pou m ta mete w nan vi m, fò m ta pran tan. Waw, cheri tanpri, ban m di w, jis m pa santi m te ka rete ankò bebe. W ap oblije wi cheri, e paske m poko an mezi. Sa k pou di w m pa gentan gon moun nan vi m? Waw cheri, ban m di w byen, ou wè a chak moman ke w pale, ou di yon pawòl konsa, sa vrèman frape kè m. Ah bon. Dezole m, paske m poko prè nan moman la pou m mete w nan vi m. Cheri, kisa. Fò m al poze tèt mwen kesyon anvan. Men non! Ou pa ka annik kite m brit sou ou konsa pou panse li osi fasil konsa pou m tounen avè w bak konsa? Manmi, tanpri, tanpri cheri. Jis admèt avè m bebe. Jis m vle retounen nan memwa w ankò bebe. M tande sa w di an, men li pa fasil konsa. M vle genyen w cheri, tanpri. M pa konprann. Ou te genyen m deja. Se ou ki te kite m ale. Cheri, ban m di w byen, se nan kote konsèy zanmi bebe. Ebyen cheri, jis eseye pale a zanmi yo. Zanmi yo k voye w? Cheri, ban m di w byen. Cheri, eseye tande m bebe. Ban m di w yon pawòl. M te di w se sòti m ap sòti. Si m panse se pou konvèsasyon sa ou te rele m, m pa t ap janm pase kote w. Ou konn sa k pase, kòm ou gen telefòn mwen, w a rele m. Paske m pa kwè w ap gen yon chans ankò nan. Cheri, ou chwazi w ale tout bon vre? Men fò m ale, m pa ka ret ap pale avè w. Hey! Apa Sonsonn kite televizyon limen l al dòmi? Tele sa fè nwit la ouvè la? Mesye! Bon, ban m pran ti dlo, lè a prèske rive. Sonsonn! Sonsonn! Wi! Kote l la? Son. Gade. An nan dòmi. Hop. Kòman w te kite tele sa la? Pou sa w leve m nan dòmi an cheri? Pou sa m leve w nan dòmi an? E ou e ou k peye kouran isi a? Tande non, ou wè lè travay mwen rive, m ap m ap m ap soti, ou wè avan yè m te kite w la a, lè m vini m pa t jwenn ou, m pa t fè w anyen. Veye w tande lè m vin la pou m pou m pa rache de dan nan bouch ou la. M pa di w e ka tonton m nan m te ye? Ka ton, e ki moun ki te voye w ka tonton an? Ou te di m ou ta pral kay tonton w? Ok. Ale non cheri. Epi tou, lè m vin la m a jwenn la eta sa li, tande. Ou di w bezwen m, sa pou fè? Yo man, ou sonje m t ap pale w de ti dam nan man, de jou m kite ansanm avè l man. Si m te di w m te flush li man. Avanyè man, pou byen di w man, m rete m ap panse man, vrèman m ap panse avèk manmzè man. M pa fè ni de fwa m panse man. M rele manmzè, w konprann mwen? Lè m rele manmzè man, manmzè mande m sa pou m fè l. M di manmzè konsa, cheri m jis m gen bezwen paske ou konnen m te chwazi m te kite w men se pa rapò de kòlè m konprann mwen. Sa l te fè w? So, m pa ka ta esplike w menn, ou konprann mwen, si m te gentan di w menn. Ou pa t esplike mwen, ou te jis di m ou flush li. Bon, ban m di w yon bagay. Pou byen di w menn, pou byen di w menn, sa vle di manmzè te rive m fè yon bagay menn, ou konprann sa m di w byen. Sa jis rete pèsonèl a mwen, menm ke zanmi m ye, ou konprann sa m di w byen. Ban m di w yon bagay. Ou renmen avèk yon moun, li fè yon bagay, ou al aji ak emosyon. So ou jis di l ou kite l. Epi kounya sa k pase? Kounya l ap jwe nan may ou, so ou bezwen retounen avè l, pa vre? Yeah man, men pou mwen. Lè l vin kote w sa l di w? Kounya lè m di manmzè konsa, m bò otèl bò, m tou pre otèl Konfesi a, kounya manmzè di, bon e nan wout la m ye la, mwen ap tou rive kote w, men manmzè pa t vle non. M di manmzè konsa èske l ka chwazi ban m 5 minit. Manmzè pase, m ap pale a manmzè men manmzè pa vle tande m ditou. Manmzè di konsa, ou te di ou kite m, sa w pou fè m ankò, m pa bezwen konn anyen de ou. Ou panse l mal reyaji? Bon, ou byen di w menn, jis m vin renmen manmzè menn, sa vle di ou panse zanmi menn, ou konprann sa m di w byen. M te chwazi m te di w sa, bon aprè sa m te gon lòt zanmi ankò, m te chwazi m te esplike l menn, bon, sa te vrèman pote m ale menn. Èske w konprann mwen? Sa te vrèman pote m ale. So menn, manmzè di m konsa, kòm m gen nimewo l, li di m konsa m a rele l, li p ap ka rete l pou anpil tan, bon, ou konnen. Yes, manmzè te vin arive ale men depi lè a menn poko janm rele l men sa pa rete m byen menm papa. Ebyen bro, sa w fè nan ka sa, se make sure w rele moun nan epi pale avè l pou l ka konprann ou, paske mwen m pa ka fè anyen nan ka sa. Men ou menm ki konsèy ou te ka ban m? M pa ka sòti. Mwen wè manman al travay la, li pa vle m sòti. Tout bagay, se redi sòri, se banm kou. Yo, men n ap gentan pale men ale, paske m pa vle m anvi jwenn ou la papa. Ebyen ok men, pa gen pale. Ya, pa gen. Ebyen ciao. Renmen avèk yon fi, ou pa bay fi a valè. Kenpòt bagay se bri bay. Non man. Bagay yo pa fèt konsa. Antouka, m a chache wè si m te ka ba manzè, m a pale avè l. Pou mwen, si manman m te ka poko vini la. Ok. Antre anndan.